Talè, talè, monchè. Non, non, non. Laprès, laprès, ok? Laprès. Laprès, ok? Nou pa dezòd, laprès, ok? Jounalis nou ye, kòmandan. Anndan penitansye a, ok? Nan moman n ap pale an la, anpil zam ap chante anndan penitansye nasyonal. E nou pa konnen si se yon tantativ devazyon, men anpil, anpil kout zam ap chante anndan penitansye nasyonal nan moman ke n ap pale la. Pa ka pran nèg a monchè, pa ka pran. Mesye nou raz wi mesye. Aktyèlman la nou devan penitansye nasyonal e zanmi oditè Tichèz ba lakay yo gen yon gwo altèkasyon ki genyen la. Nou pa ka di si se lapolis ansanm avèk bandi men jiska mentnan anndan prizon an nou tande anpil katouch. Anpil katouch anndan prizon an e nou tou prè a e polisye yo polisye yo abrite yo n ap chache gen kontwòl sitiyasyon an e n ap swiv. Jan m fè nou konnen an ke jiska mentnan nou deyò prizon an e nou wè tout ti machann vide lè lye se polisye ki nan zòn nan e ki ap eseye wè kòman yo ka fè pou yo jwenn kontwòl sitiyasyon an. Men jan m di nou an anpil bèl anpil katouch k ap tire polisye abrite yo patou. Wi jan n tande a la se anpil vwa n tande anndan prizon an k ap rele. Jan n ap tande a la, anpil tire anndan prizon an, anpil vwa k ap rele, nou pa konnen sa k ap pase, nou devan Penitansye Nasyonal Dayiti. Jiska mentnan nou devan prizon an, devan Penitansye Nasyonal Dayiti. E n ap viv yon sitiyasyon de panik ki gen anndan prizon an la, kote ke n tande vwa k ap rele anmwe, anpil gwo kout zam k ap chante anndan prizon an. Jiska mentnan nou poko ka di w kisa ki genyen anndan prizon an. Nou pral eseye wè nan ki fason, nan ki mezi ke nou ka eseye apwoche e vè baryè prensipal antre prizon an pou nou konnen kisa genyen, kisa k genyen ojis paske nou remake ke tout polisye, tout moun se mete yo alabri e y ap veye pou nou konnen kijan nou kapab fè pou nou jwenn yon solisyon ansanm avèk sa k ap pase, pou yo jwenn yon solisyon ansanm avèk sa k ap pase a la. Yo ka abiye, yo ka abiye, wi. Daprè sa ke nou gen, mwen gen kòm remak, ta sanble ke prizonye yo anvayi ajan APINA yo anndan, e koz ki fè ke kounye a polisye ki nan lari yo pa ka konnen vrèman nan tèt gerit de sekirite a pou yo konnen vrèman si se lapolis, si se bandi ki nan gerit yo. Donk kòm lè n ap gade la, nou ka gade nan gerit lan la, n ap gade nan gerit la la, gen yon polisye ki nan gerit la k ap eseye alète sa ki anba yo pou di yo sa k ap fèt, sa k ap pase anndan prizon an. Jiska mentnan nou poko ka gen okenn rapò sou sa k ap fèt la, si se yon tantativ devazyon oubyen kèlkeswa sa l ye a. La sèl choz nou remake tout polisye deyò kou anndan ap eseye wè kijan yo ka fè pou yo sòti avèk sitiyasyon, pou yo jwenn kontwòl sitiyasyon sa a anndan prizon an. Mwen bò penitansye a, bò penitansye a. Wi, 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 wi. On dirè ke nou poko konfime, nou poko konfime, gen enfòmasyon ki ta vle fè kwè gen. E arive bon, bon, e ou di yo kòman pou yo tire pou fè kaka. E ou di kon, Kòmandan. Hein? Sa ka pa, w ap pase nan kaka. Hein? Ale non. Pablo, sa se retire pou evakye pèsonèl li yo nan espas li te nan alenteryè penitansye nasyonal. Simo, Simo. Gade la, jan ke m sot di talè a la, sa se USAID ki yo voye yon machin, men m pa konn si se yon machin blende, pou vin retire pèsonèl ki te anndan penitansye, paske m konnen ke nou wè moun yo sòti, sa k ap vide dlo sou yo, anpil chòk, nou wè moun yo kòmsi yo pa sòti, kòmsi yo te pran, jan yo sòti a, yo pa t panse ke yo te ka fè fas avèk jan de bagay sa, panik sa la jodi a. N ap remake detanzantan, katouch repati ankò, nou pa konnen nan ki jan sa fèt fèt anndan an, men nou, daprè sa ke nou genyen kòm ti enfòmasyon ke nou ta tande ke yo di, ta sanble ke gen yon prizonye ki pran zam ajan APENA yo, epi sa w tande a la, katouch deklanche, anpil, anpil prizonye ap eseye fè yon tantativ devazyon pou yo sove, e pou yo kapab kite prizon an. Men, jiska mentnan, nou wè lapolis motive, epi gen konkou k ap pote tanzantan, gen lòt ranfò k ap vini de tanzantan pou vin eseye ranfòse travay la, paske polisye yo menm, yo santi ke yo nan batay, e yo santi ke yo nan batay, paske lè w gade espas la, ou santi wè ke se yon espas ki genyen anpil difikilte ladan, paske moun pa ka pase, moun pa ka fè anyen, e jiska mentnan, machin kwaze, gen plizyè andwa, gen plizyè debouche ki nan moman la, ki moun yo eseye, lapolis eseye bloke yo pou pa gen aksè ansanm avèk yo. Men nou la jiska mentnan, n ap eseye gade pou nou jwenn kisa nou ka pòte kòm eleman de enfòmasyon pou nou kapab di pèp la e fè tout moun konnen sa k ap pase egzakteman devan e anndan penitansye.